Ok, you ready? Ann priye avan. Papa, m beni non w, m egzalte non w, m di w mèsi pou gras ou. Pandan pitit ou yo ap share live lan, pandan y ap rele zanmi yo di vin wè sa Bondye ka fè. Pa sa Sè Junon fè, men sa Bondye pral fè an Ayiti. Papa, mwen mande w pou efase mwen e ke lè pitit ou yo wè sa a m pral montre yo la, ke w ban m pèmisyon pou m montre yo, ke se glwa ki eklate. E an retou, y a ba ou glwa e onè ke ou menm sèl merite. Amèn. Tout glwa la se pou Bondye l ye. E premye bagay m ap di nou, Letènèl vle ke drapo ble e wouj lan, e nou wè dèyè do m nan, nou wè drapo an, koulè drapo a, se pa drapo a k atè a non, se koulè drapo a ki atè dèyè do m nan, e nou mete drapo ayisyen an sou sak a, menm drapo an pran sak pou li. So, se koulè yo, epi drapo, gen drapo anndan ni ke yonn nan sè yo fèt, m pa konn si let me mention her name, sè Myriam, li fè, e pa konn si nou kapab wè li, men a menm drapo ayisyen an pran sak pou li. So nou wè se sak nou mete koulè a, epi sè Myriam mete ti drapo yo ladann. So se just koulè a, se pa drapo ayisyen an nou met atè, men se sak drapo an pran pou li, paske drapo a ap rele anmwey tou. All right. Are you ready, Brother Landry? Premyèman, drapo a trè enpòtan. Premye slide, nou wè koulè drapo nou ladan ni. Next one. Men palè nasyonal ayisyen an. E depi lè sa fèt an 2011, Letènèl di m pa gen ankenn palè k ap bati an Ayiti jiskaske plan pa l la fèt. Li di yo mèt leve danse, se plan pa l la k ap reyalize. Mwen menm sa m konn lan bagay konsa, sa Letènèl di m nan se li m repete. E next one, sa se te devan palè a, sa se dèyè palè a. Ok, se dèyè palè a. E nou wè, wè pa montre nou, si nou wè bagay ki ble a, ebyen se dlo, se on jet d'eau ki an fòm de miray, ki k ap koule, you know, dèyè palè a e ki vin tounen, dlo sa vin tonbe, e nou wè tout jet d'eau sa yo, ekstraòdinè. But nou pral wè menm mi sa ki dèyè a, nou pral gade anndan palè a, e nou pral wè menm mi sa, nou wè fenèt sa ki genyen, sa se anndan, lan sa yo rele the foyer, yes, right here. Ebyen, fenèt sa ki dèyè a, sa se yon fenèt, se dlo li ye. Se dlo k ap desann anndan fenèt la. It's really, se yon bagay ekstraòdinè, you know, se kankou se dlo k ap koule lan fenèt lan. E si w wè dlo a ni pa deyò, ni pa dèyè, and dlo an desann l al lan jet d'eau deyò a, e nou wè gen jet d'eau anndan tou lan mitan. Lòt slide la, se sa yo rele press room, se la gouvènè oubyen moun ki pral dirije peyi an, se la, sa se yon sal anndan palè a kote konferans de près sipoze fèt. Lòt bagay te m di nou, plan Letènèl bay lan, plan sa a se estanda l ap mete pou peyi an. Letènèl pa vle wè medyokrite. Moun k ap vin bati ti kay, bagay se yo. Ayiti pral chanje nèt. Pral gen, menm jan anpil Ayisyen pa renmen lòd, pral gen lòd. Paske pral gen code enforcement. Si kay ou sipoze bati sou sa pou l bati, si l pa bati sou sa l bati an, kay la ap kraze. Paske fòk gen lòd lan peyi an, ok? E, you know, ou pa ka bati tout kote ou jwenn yon tè ou bati, but tout bagay sipoze lan lòd, kay ou sipoze pentire. Si w pa pentire l, ebyen, y ap penalize w. So, e tout bagay sa yo lan plan. E Ayiti gen, Letènèl fè m fè rechèch lan. Ayiti gentan gen tout plan sa yo, men pa gen yonn ki ranfòse, is that the right word? You know, yo pa ranfòse l. So, very important. Ankò, se estanda la Letènèl. Letènèl pa vle ankenn bagay ki lèd or things like that. Sa, se kalite de conference room, kote, you know, dirijan, li l ap kapab fè kalite meeting anndan palè a, e nou wè screen nan, kote k ap gen all kinds of, you know, sa, chanm sa, se anpil teknoloji ki pral ladan ni. So, ekstraòdinè. Kèk lòt nou te wè sa yo deja, but sa, nou poko wè. You ready? Right here, sa se building gouvènman Ayiti. E building sa fèt an marble, pure marble. You know, so anpil nan bagay ki pral fèt yo, kankou se bagay yo se high standard, kankou Letènèl pa vle anyen cheap, you know, n ap kouri pou kòs, li pa vle anyen cheap, li vle bon bagay. Letènèl vle pou peyi an, se yon peyi de kalite li ye. E nou, Ayisyen renmen bèl bagay, men kounya, we're gonna do what we need to do. So, the next thing is the government building right here. Nou wè li? So, sa se devan, ok, building nan. And I'll show you the next one. Sa se on side view of building nan. Ok? So, pa sèlman building sa, but tout building ki gen pou bati pou gouvènman, bagay sa yo, tout bagay sa yo, se estanda Letènèl ap mete ke sipoze genyen ladan ni. Li pa vle vye tenten, li vle bon bagay. And that's a marble building. And I'll show you, the next one is, yes, a view of that. Okay? Right here. Then, next one is right here. Trè enpòtan. Sa se lekòl pou timoun piti. Lekòl elemantè. Tout timoun an Ayiti pral lekòl free. Yo pral lekòl gratis. Letènèl vle pèp la retounen lan eta l te ye lontan, kote plis ke 95% peyi an te, you know, te konn li avèk ekri. So, kounya, se pa pitit sòyèt, pitit sòyèt pa ka ba l lekòl, depi ou se on sitwayen peyi an, otomatikman ou genyen lekòl gratis pou pitit ou, e lekòl yo se bon bagay, yo pral gen lab ladan yo, menm jan avèk lekòl tout gran peyi yo, ebyen se sa ki pral genyen lan peyi Ayiti. E plan sa yo, kankou m di nou ankò, sa yo se de egzanp de sa Letènèl vle pou tout lekòl atravè peyi an. So, se pa sèlman, ok, lan lavil, andeyò, menm bagay, non, lan tout peyi an sipoze gen sa. Next slide. Sa se Lycée de la Liberté. Ankò, tout high school yo, tout lekòl segondè Leta yo an Ayiti. E lekòl m sot montre la, sa se lekòl Leta, lekòl elemantè la. Sa yo se sa yon lise, lekòl segondè pou jèn ayisyen yo, pou tout ti jèn gen menm opòtinite pou y al lekòl free, gratis. Kote, you know, taks lan peyi an ap peye pou fè sa gen pou fè, paske timoun yo oblije edike, paske n ap pèdi jenerasyon an. E te m di nou, Letènèl pale, li pa sèlman, lekòl pa pral an kreyòl sèlman, li di tout pèp lan sipoze pale fransè, yo sipoze pale anglè, espanyòl e kreyòl. So, timoun yo, because Ayisyen se yon pèp ki sitèlman entelijan, nou pran lang nan konsa. Men, definitivman, nou pa pral fè bak, men pou nou nan nenpòt peyi, paske nou pral tounen yon peyi entènasyonal, kote n ap rankontre yon pakèt. pakèt gran, you know, gwo biznis, bagay sa yo. So si pitit nou pa edike, si pitit nou pa, you know, yo pa kab pale lang pou yo pale yo, ebyen, yo pa kab ekri on bon lèt franse oubyen on bon lèt angle oubyen espanyòl, kisa yo pral fè? So, e lise sa yo, kounye a, se pa sèlman teyori, menm jan yo ye ann Ayiti kounye a, men gen laboratwa ladan yo, kote lè y ap fè syans, y ap pratike syans lan. So, lè timoun nan soti la, se pa kounye a just, you know, se si ou konnen tèl, ou pral nan lekòl medsin, lekòl de dwa, bagay sa yo, men tout peyi an, tout sitwayen peyi an pral lekòl gratis, paske se sitèlman Ayiti pral gen lajan. E Letènèl mete on gouvènman sou plas ann Ayiti k ap pral jere pèp la. E pa pòch li. E te m di nou, lan gouvènman Letènèl pral etabli ann Ayiti an, si moun sa yo panse y ap vin jere pòch yo, Letènèl ap pete fyèl tout, e anvan yo menm rive, yo deja tonbe. Paske Letènèl di, forget it. Jere pèp la. That's what needs to happen. Next. E guess what? Peyi an gon pakèt resous. E m p ap montre nou tout, m p ap montre nou tout plan, Letènèl just ban m on synopsis, but depi lè m t ap di bagay sa yo, yo te di li fou nèt, sa yo de bagay 2008, ke peyi an gen lwil ladan, peyi an gen lò, peyi an gen uranium, li gen yon pakèt resous, e lè Letènèl voye m ann Ayiti, e pou sa lè tout moun ap di, oh, li fou, li fou, li fou. Èske sa parèt bagay moun fou? Yes, mwen fou pou Letènèl, but guess what? M pa gen entelijans pou m fè sa. E tout sa k ap fèt yo, Letènèl ban m imaj lan, e li voye m bay Paris, e se bagay sa yo, lè m esplike Paris, li fè desen yo pou mwen, de sa mwen wè lan tèt mwen an, li repwodui yo. Se pou sa m konnen Paris pa kab wè anndan tèt mwen si se pa Letènèl ki download sa l ban mwen an pou Paris kapab fè l. Ok? So that's it. So sa yo se diferan lise, sa se lekòl segondè Leta atravè le peyi. Se pa sèlman lan zòn boujwa, lan zòn bagay sa yo. Tout pitit sòyèt, boujwa, tout moun sou menm ban lekòl pou yo aprann, pou yo gen menm chans. Next, Université d'Haïti. Ok? Sa gen lekòl medsin ladan, lekòl de dwa, lekòl akitekti, tout kalite metye, pa sèlman, you know, lan gran bagay sa yo, but teknik tou, paske Letènèl di ke e pa tout moun ki pral, ki k ap aprann vin doktè, k ap aprann bagay, but gen moun se plonbri yo kab aprann, gen moun ke se elektrisite, oubyen yo kapab aprann yon trade, oubyen nurses aid. So, tout moun ap gen yon chans pou yo edike. Gen moun anvan Letènèl, e nou pral wè lan plan m te pale avan, lan plan de desantralizasyon, kote, you know, moun prale pou y al travay sou, you know, latè, men pandan y ap fè sa, ou pa sèlman tè, but sa yo rele isit packing houses, kote lè ou fin pran fwi yo, ou fin fè bagay pou nou fè pwosesis lan, anvan nou kòmanse voye manje sa yo lan lòt peyi. Pa sèlman pou nou menm nou konsome pou tèt nou, men nou pral kòmanse fè ekspò. E Letènèl di peyi an, e pou sa lè l te voye m al fè, you know, al fè eksperyans lan, lan Plato Santral, Letènèl, nou pa t mete okenn pwodui chimi lan tè a. Se te, nou te mete anpil guano, right? Bagay chòvsouri, anpil matyè natirèl. So, anpil nan fatra ki lan peyi an kounye a, guess what? It's exciting. Se pou sa lè m ap mache Ayiti sou fatra yo, m di gade lajan, gade lajan, gade lajan. Paske anpil nan fatra sa yo, ou wè sa, paske nou renmen po bannann, nou renmen bagay sa yo. So, bagay sa yo pral tounen compost. E Letènèl te voye m, you know, Fort Myers, kote pou m al gade kòman yo fè composting, a menm twalèt ki andeyò yo. So, you know, kote ki poko rive, but gen composting twalèt, paske kote pipi al on bò, poupou al on bò, e, you know, after a while, twalèt lan, matyè lan vin, you know, pou kapab itilize l kòm compost. So, tout fatra sa yo, li sou atravè, so ou kapab imajine konbyen, I'm sorry, I get so excited. M si tèlman get, how do you say excited again? Yeah, kontan. M si tèlman kè m kontan that gen defwa i di pou m pale paske bagay yo twòp, right? Men definitivman, tout po bannann nou wè k ap lage lan lari, tout se lajan yo ye, paske bagay sa yo pral gen de container pou kolekte sa yo pou al fè compost pou jaden yo. Paske jaden yo pral natirèl, ok, yo pral òganik. Lòt bagay, Letènèl pale de gason Ayiti k ap prede mache pipi lan tout kwen. Ebyen, guess what? Pipi sa yo se lajan n ap jete. So pral gen bagay tout kote, kote, you know, pou gason ki renmen pipi lan tout lari yo, ap gen nou just pipi lan bagay yo, paske nou pral kolekte pipi sa yo pou y al fè composting. Paske lè w ap fè matyè òganik sa yo, ou bezwen pipi paske, you know, avèk sa pipi an gen ladan. Anyway, sa se just on ti apèsi m ap ban nou de sa ki genyen. So, guess what? E pou nou anseye pèp lan, men kisa pou nou fè. So, ou pral bezwen anpil moun pou anseye, pou teach avèk bagay sa yo. E pou sa m di w, Ayisyen se degaje w paske nou pral gon egzòd ki fèt. E menm si yo eseye stop, bliye sa. Yo p ap kapab paske Letènèl, le chef de l'armée de l'Éternel est déjà arrivé. Li deja rive kote l prale an. So, definitivman, edikasyon, Letènèl big on that. Now, m vle montre nou sa, lè m premye rive an Ayiti, e Letènèl ap, m ap mache lan gran ri an Ayiti, e m ap gade, m di, oh, wow! Epi Letènèl ap montre m vizyon sa. E ou pral wè sa te avan tranbleman de tè lan. But m ap mande Bondye, si ou ap montre m, men kòman l pral ye, but m pa konprann jan l ye la, epi m pa t konnen se li ta pral kraze l, e petèt l ap kraze l pi plis toujou pou sa kapab bagay. But sa se yon foto de gran ri Pòtoprens. So, li pral chanje paske pral gen highway. So, ri yo pral genyen kankou menm jan two lanes avèk shops, bagay se yon kote, menm jan isit ou gen ti cafes, kote ou kapab al lan lunch, ou pran, you know, business, ou gen, you know, different things ke ou kapab wè. So, pral gen highway ki pral pase anlè. E m pa montre nou sa paske Letènèl poko ban m pèmisyon pou m fè l. Men kote pral gen yon pon ki konekte anba avèk Kafou. So, toujou genyen anbouteyaj Matisan, li p ap genyen ankò paske wout lan pral pase sou lanmè a pou li, you know, pou ale, e pral gen diferan exit from there kote ou kapab branche. So, pral gen anpil wout anlè, highways, pou nou kapab fè sa pou nou fè a. So, si w wè, very nice, li gen anpil, how do you say that? It's gonna be beautiful. So, m swete ke nou kapab wè sa la depi 2010, ok, foto sa yo. So, e pa plan m ap pale nou kounye a, this is old stuff ke Letènèl ap ban mwen de tanzantan jiskaske li fini plan. Ok, kèk lan nou te wè sa deja, lopital Pitit Bondye, yonn nan pi gwo lopital, sa se, tout sa m ap montre nou, se pa prive yo ye, sa se plan Leta ayisyen. Ok, Letènèl di sa se yon plan de délivrance pour le pays, sa se plan Leta ayisyen. So, sa se sa k ap pral ranplase sa ou rele lopital jeneral. Ok? Se sa k pral ranplase lopital jeneral. Ladann, Letènèl di m konsa pral gen yon lopital timoun ladan ni ke moun pral soti lan tout Karayib lan pou yo vini, pou yo vin la, pou yo vini lan lopital la, paske pral gen anpil ekspè, you know, lan tout zòn sa yo. Next. Ok, sa se sou kote lopital la, kote pral genyen anpil ofis doktè, bagay sa yo, klinik, e laboratwa, e tout bagay sa yo, kote ke, again, sa se lopital Leta. So, sa depann de ki revni ke ou genyen, you know, paske tout moun an Ayiti pral genyen sa yo rele health care. Health care, you know, ki pral genyen asirans, ok, kote, you know, se pa, si ou pa genyen lajan, te di nou, depi nou tonbe, retounen, you know, se paske se moun ki pèseveran k ap rive nan syèl. Ok, n ap tann kèlke minit pandan Brother Landry load, kote nou te ye a, anndan mache yo. Very good. All right, so nou retounen e nou lan pati mache a, kote m t ap di tout machann gen ti, menm bagay nou renmen an, gen ti bak li, se sa? Se bak yo genyen, right? M sonje yo te toujou, manman, lè m tout te konn ale anba, you know, yes, tout moun gen bak yo. So, e n ap gen ase. So, sa se pa yon sèl mache, men se mache atravè peyi a. Letènèl vle ke tout mache yo, you know, apeprè, diferan achitekti, you know, ki bèl, ki bagay so, men anndan yo, you know, apeprè menm bagay la. And next one, sa se mache Tèt Bèf. M poko janm al nan mache Tèt Bèf, men se sa Letènèl montre m, ke ap gen mache Tèt Bèf, mache an fè, tout bagay sa yo. E se pa bagay kounye a, non, si nou gade dat yo depi 2010, tout bagay sa yo deja fèt. And ou konnen sa ki toujou, lè m toujou ap panse, lè m ap gade plan an, sonje plan m ap montre nou kounye a se foto, men Letènèl pa sèlman bay plan foto an, li dikte m plan ekrit lan tou, paske ou kab wè foto, men, ok, bèl foto, men kòman nou pral fè atenn bi an pou nou reyalize plan an. So, tout plan sa yo alekri tou, men kisa ki pou fèt. Se pou sa Letènèl di m, l ap di m kiyès pou m bay plan an. E, you know, kote moun nan kapab konprann plan an e ke li kapab egzekite plan an jan pou l egzekite a. So, sa yo se mache yo tou, paske nou konnen gen Ayisyen renmen ti biznis yo. So, mache yo ap de etaj e y ap kankou gen kat branch, you know, atravè. So, e lan mitan ap genyen sa yo rele food court, kote, you know, ou renmen manje, si se barbecue chicken, si se bagay sa yo. So, you know, ap gen manje kote fanmi an kapab ale avèk, you know, ban ti bannann fri ou, menm ti bagay lan, you know, sa nou renmen kòm lan kilti nou, ebyen, Letènèl pa vle nou pèdi kilti nou, but li vle nou genyen l lan on jan ki pwòp, ki agreyab, ke nenpòt etranje ap vle vini, y ap vle patisipe, y ap vle manje ladan. M swete nou konprann sa. Now, sa m pral montre nou la, nou poko janm wè l, and it's extraordinaire, paske lè Letènèl ap ban m sa, e li ban m plasman kote bagay sa sipoze ale, epi m di, wow, m pa kab tann pou jèn ayisyen yo. E guess what? Kounye a lè, lan lekòl yo, de lekòl elemantè a lekòl, you know, high school, lan lekòl segondè yo, lan lise yo, e lan inivèsite yo, pral gen spò. So, kankou, pral gen spò, pral gen mizik, pou timoun yo, you know, aprann jwe, tout bagay sa yo, e konpetisyon tou. So, pou nou kapab, Letènèl di m, Ayisyen pral kòmanse, pral lan olenpik, e nou pral, lè nou gon bon jwè, yo pa bezwen achte yo lan men nou, men n ap kapab kenbe jwè nou yo o non de Jezi. Paske kounye a tout bon bagay ki gen lan peyi an, li pa janm bon ase pou Ayisyen, yo toujou vini, y achte yo, epi yo pote yo aletranje, epi yo gade, w gade, Ayisyen toujou rete lan menm bwat fatra. Ebyen, bwat fatra sa, Letènèl pral resi retire bwat fatra, you know, stigma sa, m pa konn kòman yo di stigma an kreyòl, men l ap resi retire l sou nou o non de Jezi. Èske nou prè pou m montre nou sa? E m konnen tout gason ayisyen pral kontan, you know, lè nou montre l. Okay, Brother Landry, go ahead. This is the new soccer stadium for Haiti. Sa se on stadium de sport e, you know, kote pral gen jwèt. Tout sa ou wè la, se fè pati de vil Pòtoprens lan. But pa sèlman sa, se Letènèl montre m pa Pòtoprens lan, men sa yo pral repwodui atravè tout peyi an. E guess what? You know, sorry, I get so excited, but ou wè stadium sa, lè gen lapli, tèt lan just fèmen, e lè gen bon tan, li ouvri. So, e pou sa ou wè, jan l ye a, se on bagay great kote n ap kapab gen parking, gen tout kalite, pral gen kalite biznis anndan. E sa se pou pèp ayisyen an. Sa se pèp la. Se pa moun k ap pral fè biznis foure bagay lan pòch yo sèlman, men sa se pou jere pèp ayisyen an. E se pou sa Letènèl vle nou renmen yonn lòt, pou nou pa fè yonn lòt mechanste, pou nou kapab gen jistis yonn pou lòt. Ok, Letènèl vle menm lanmou l genyen pou mwen menm avèk ou an, pou nou genyen l pou yonn lòt, pou nou kapab take care of each other. And guess what? Gade nou la, nou renmen yonn lòt, you know, n ap jere yonn lòt. E gade, live sa posib. Poukisa? You know, m sot resevwa Zelle, Cash App pou 5 dola, pou 10 dola, pou 20 dola. But ou konn on bagay, nou chak, lè nou mete ansanm, guess what? Ebyen, Letènèl ap pran ti sa w genyen an pou l fè l. E nou wè tout bèl bagay sa yo. Letènèl di m, Ayisyen, li di m Ayisyen toujou bezwen èd. Give me 5 cents, give me 5 cents. Nou toujou bezwen èd. Li di non, resous lan, e pou sa l mete end time. E pou moun ki end time, kèk tan, ki sa l te di? Lè li te di n achte la, but èske nou te jwenn lajan prete deyò? Non, tout se lajan pèp lan ki anndan la. E li te di l ap fè end time tounen yon pwototip, ke se lajan pèp lan ki pral, you know, jenere. So, definitivman. E kòm nou wè, you know, stadium sa, m p ap di kote li ye, kote yo pral mete li, but it's there. Kote Letènèl vle stadium sa ale. Now, kòm nou wè, vil lan trè, trè bèl. Eskize m pou yon moman, I just want a little water. M konn lan bagay konsa, sa Letènèl di m nan, se li m repete. E next one, sa se te de. Ok. Next slide. Sa yo, se kalite de building ke Letènèl vle lan peyi an. Lè Letènèl ap ban m plan sa yo, Letènèl voye m Hawaii. I went to Hawaii, m ale Hawaii, e l ap di m kòman kèk lan building yo bati, e li di ki nasyon nou sipoze tcheke pou vin ede nou bati sa yo, paske pou yo kapab safe, lè genyen tranbleman de tè, pou yo pa just tonbe, unless gon bagay katastwofik ki ekstrèm, men pou tout building k ap fèt lan peyi an, ke yo kapab fèt on jan ke menm si gen tranbleman de tè, pou se pa tout moun ki pou tonbe, mouri and things like that. So, ankò, these are different condominiums, because kèk lan nou ap still rete nan peyi etranje, n ap bezwen desann laba, so tout moun kapab gen ti condo yo, you know, pou n al fè retrèt nou, oubyen pou n al pase vakans nou or whatever. So, avèk ankò, pou Pòtoprens gon bèl skyline. M pa konn kòman yo di skyline, but, you know, on bèl, how do you say skyline, Brother Patrick? Gratsyèl. Gratsyèl? Ok. On bèl gratsyèl kote ke w ap pase anlè i bèl, ke w ap pase atè, ke tout bagay byen trase e byen fèt. Next one, I love this. Lè Letènèl, m vle montre nou yon bagay pou nou, e pou sa, vrèman, m pa gen entelijans lan pou m fè li. E Paris pa janm al Ayiti. E nou pral gade yon bagay ke nou pral wè. Next one. Sa se nouvo ayewopò. And as you see it, èske nou wè setting nan avèk mòn yo ki sou laba? Kote he drew them. Ayewopò lan ap gen tren ladan pou kapab konekte from just like nenpòt gwo ayewopò. Ap gen diferan tèminal, tèminal A, B, C, e ap gen, you know, si w pake machin ou kapab pran tren pou w pase. E ayewopò lan rele aéroport de la réconciliation. Se non sa Letènèl mande pou ayewopò, pou yo rele l aéroport de la réconciliation. E so, just pou montre nou a little bit of Letènèl pa vle gabich pou pitit li, li vle bon bagay. E se pou sa lè Letènèl di l bay yon plan de délivrance pou peyi an, se pa yon plan kankou moun ap pale, tenten, bagay sa yo, but gen yon aktyèl plan, pa sèlman an foto, men ekrit pou délivrance Ayiti an. E Letènèl di, l ap di m kiyès pou m bay plan an, and nenpòt moun ki vin eseye vòlè plan, oubyen pou yo, swa yo vin legliz an, swa yo vin lakay mwen, nenpòt kote, you dead. Letènèl ap touye w. So pa pran chans, paske si w pran chans, m deja ban nou warning, n ap mouri, e n ap mouri mal, e tout fanmi nou ap mouri. Letènèl ap elimine tout fanmi an. So vin dèyè m pou nou wè. Next one. Windmill farms, elektrisite an Ayiti. Letènèl pale de windmill farms. E se lè sa li voye m an Almay, e m ale an Almay, e li voye m lon konpayi ki trè espesifik. Li di m kote konpayi an ye, li di m rele konpayi an, fè yon appointment, and m ale lan konpayi an, e paske m konnen gen bagay se Ozetazini, but li di m non, teknoloji l vle an, se an Almay ke l ye, e se lè sa l te fè m vwayaje an Almay, kote li di m sa. So se pou sa, lè m ap di nou ke plan de délivrance an, lè tout moun ap di, oh, tèt Sè Jinon pa byen, bagay sa yo, pa gen anyen Letènèl ban mwen ke m pa al tcheke l. So, se pa yon bagay kankou, oh, m ap panse, li, m al Hawaii pou l montre m sa pou l bagay. Li voye m an Almay, m ale an Almay. Tout kote l voye m, tout kote l di m men bagay yo, m ale pou m tcheke, èske sa l ap di m yo, se vre, èske se yon bon vwa k ap pale avèk mwen? So, you know, pou se pa yon, you know, yon foli. Men, plan Bondye an pa foli. Plan Bondye a, se yon reyalite. Next. Sa, m pa t konn anyen de bagay sa, men Letènèl di pral gon shortage dlo lan lemonn. E yonn nan bagay yo l di an, ke li di, e se premye vizyon ke m te jwenn, ke pou nou pran dlo lanmè a, by reverse osmosis, pou nou fè l tounen dlo dous pou pitit li yo jwenn. E yonn nan bagay yo tou k ap pase lan anpil il lan Karayib lan, paske, you know, avèk level lanmè a k ap monte, so gen anpil lan sous dlo yo, gen anpil lan bagay dlo yo ki kòmanse vin brak. So yo pa, kankou lan rivyè yo oubyen lan lak yo. So, you know, lè dlo an brak, ebyen, there's something wrong. Ou pa kab irige, paske pral gen anpil agrikilti lan peyi an, paske, e m pral montre nou poukisa Letènèl di pral gen yon pakèt agrikilti lan peyi an. And guess what? Yonn nan bagay Letènèl voye m al fè kounye a, m ap fè yon doktora, e li di m, doktora se lan agribusiness, se lan sa tèz mwen ye, se lan agribusiness. you know, paske doktora se lan biznis entènasyonal, men, you know, se agribusiness. So, sa l di m fè an, e li m fè, you know, so, definitely by reverse osmosis, se sa li montre. E kote l voye m, li te voye m Cayman Islands. Paske li di teknoloji ameriken an twò chè, li di Cayman Islands pèfeksyone teknoloji an deja, e anpil il nan Karayib lan, se yo menm, se sa yo fè. Kankou Aruba, se konsa yo fè, yo jwenn dlo pou pèp lan bwè, e fè anpil lòt bagay pou, se pa reverse osmosis. E lè m t ale an, se sa m te wè lan vizyon, right here. Ou wè bann bagay sa yo, m wè yo an vizyon kote l ap montre m yo. Epi lè sa m ap di, mezanmi, sa bagay sa yo ye? So, lè m ale Cayman Islands lan, tout sa yo, mwen wè yo avèk je m. So, sa m te wè lan vizyon, se sa mwen wè. Lòt bagay Letènèl montre m, paske avèk abondans ki pral gen an Ayiti an, e nou pral bay on pati lan mond lan manje, nou oblije gen silo. Pral gen on peryòd dabondans lan peyi an, e pandan peryòd sa a, se pou nou stoke manje. You know, menm jan li ta pral fèt an Ejip, se prèske menm bagay lan ke Letènèl di pral genyen on famin. E famin sa l di m ni depi 2008, pral genyen. And li pa sèlman voye m, you know, li voye m lan plizyè bagay agrikilti ki isit, kote y ap pale bagay sa yo, pral genyen on famin. E se pou sa li di nou prepare nou. So, imajine, nou bezwen tout kalite teknisyen. Nou, e pou wè bagay silo sa, gen yon blan ki chache m, ki vin lakay mwen menm. Depi 2010, li vini pou pale de bagay silo sa. E m pa konnen, moun, Letènèl just voye moun yo ban mwen. Men, tout plan rekonstriksyon toujou gon bagay ki pou fèt avan, right? Ebyen, lè peyi an pral kraze la, pou on tan, gen kèk moun k ap oblije viv lan tant. Men Letènèl bay plan tant lan. So, se kankou de vilaj ki pral genyen, genyen ki ka pli gwo ke lòt, genyen se lan neighborhood y ap ye, so kankou lan neighborhood lan, you know, men ki sa, men ki zòn yo, e genyen kèk kote k ap pi plis. Men lè lan tant sa yo, ap gen, y ap òganize kote ap genyen seksyon pou polis, ap genyen lekòl, ap gen twalèt, you know, piblik, ap genyen, kankou nou wè, you know, ap gen de sitèn pou kenbe dlo. Pandan sa, n ap oblije fè jaden pou ede, you know, sustain, you know, kèk lan manje, epis, bagay sa yo. E te m di nou, pou nou sispann enpòte manje lan lòt kote, nou bezwen pwodui, paske pa gen on pèp ki pa pwodui, w ap toujou lan grangou, paske w ap toujou gen men w, men w ap lonje pou lòt pèp vin ba w manje. Si on pèp bezwen pwospere, se pou w genyen manje lakay ou. So, on bagay ke Letènèl di m pral genyen, n ap oblije reouvri izin pou fè sik, izin pou fè farin. Tout bagay sa yo pral sipoze ouvri. E tout moun ki kanpe k ap di non, yo p ap fèt, ke yo bezwen enpòte on bann bagay cheap pou vin vann pèp la, olye pou nou fè pwodui nasyonal la, ebyen, te m di nou, se kouri, se swa yo konfòme yo oubyen y ap kite peyi a. M swete ke yo konprann sa, paske plan Letènèl lan ap pase. So, done. So, se sa Letènèl te ban m pèmisyon pandan m ap preche an, li di m, show them and, you know, on ti pati lan plan. Se still on ti pati sa ye, it's not the main thing, paske plan is big. Men de tanzantan nou wè li kite m montre nou on ti apèsi. Pèp ayisyen, èske nou ta renmen wè nouvèl Ayiti an? Oh, m pa tande nou. Anpil lan nou pa kwè, men si sonje prèch jodi an, la pral fèt. E, you know, so m swete ke nou prepare kè nou, ke nou prepare yonn lòt pou nou aksepte plan Bondye pou peyi nou. Ke Bondye beni nou, ke l kouvri nou. E sa ankò, se te just on apèsi. Pandan m ap danse devan Letènèl lan, se lè sa l pral delivre nou. Have a good one. Bye bye.